N ap di bonswa a zanmi entènot yo, Wood Beauty Health, nou ankò lakay ou jodi an avèk yon lòt videyo. Jan n ap gade sou ekran, jodi an nou pral pale de ti plant sa ki rele lalwa, ke yo rele aloe vera. Avan nou kòmanse, n ap di mèsi a tout moun ki deja abone avèk chanèl lan, e moun ki pako abone yo, silvouplè fè sa pou nou. Yon fason pou nou ka ede chanèl la grandi. Ok, yon chanèl k ap ban nou bon enfòmasyon pou jere sante nou avèk bote nou, nou sipoze abone avèk chanèl sa. Ann fè sa kounye a. Klike ti bouton nwa anba a, retire l sou pèsonalize an, mete l sou tout. Konsa, chak fwa ke l poste yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon an ba ou. Ou se premye moun k ap jwenn notifikasyon an chak lè nou poste yon videyo. Ok, kounye a an nou kòmanse. Plant sa ke n ap gade sou ekran ki rele lalwa, ki gen non aloe vera, se yon plant ki reyèlman, reyèlman bon e ke m ta konseye tout moun gen ti plant sa lakay nou. Ok, nou ka plante l nan po, nou ka plante l nan jaden, jan nou vle l la. Ok, lè nou plante l pou kont nou, nou gen bon plant òganik lan, ki nan tè frèch e sèk lan, e ki pa gen pwodui chimik ladan l. Ou konprann? Olye pou n al achte yon gwo fèy aloe vera deyò ki plen pwodui chimik, vo mye nou sèvi avèk òganik lan. Si nou pa genyen lakay nou, achte l nan market kote nou kapab jwenn li. Ok, ann pale de ti plant sa, tout sa, tout benefis ke li gen ladan l. Ok, lè nou pran plant sa, avan nou itilize l, sonje pou nou retire de sou kote yo, de ti kote nou wè gen pikan yo, retire yo, epi pase yon papye absòban ladan li pou kapab retire ti likid jòn k ap soti an. Paske pati sa li toksik. Avan nou sèvi avèk li, toujou lave li, retire de sou kote yo, pase yon papye absòban ladan li pou nou retire ti likid sa ki gen koulè jòn avèk vè melanje an. Li toksik, li pa bon pou nou sèvi avèk plant lan, avèk likid sa ladan. Ok, epi apre sa nou ka kale l pou nou retire jèl la. Jèl lalwa li bon pou anpil, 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 anpil bagay. Ok, ou ka fè ji jèl lalwa pou bwè. Lè w bwè yon ji aloe vera, li fè po w vin rajeni, li fè w vin bèl, li fè w parèt pli jèn. Ok, lalwa sa li bon tou ke nou kapab fè cleanser avèk li pou nou retire akne ki nan vizaj nou. Si vizaj nou gen akne ladan li, nou kapab pran jèl lalwa, nou melanje li avèk yon ti lwil doliv, yon ti siwo myèl, bat li byen bat, epi chak maten pase l nan vizaj nou pou jiskaske vizaj la klè. Nan mwens ke 15 jou, vizaj nou ap klè e tout akne yo prale. Ok, lalwa li reyèlman, reyèlman, li reyèlman bon. Lalwa bon tou pou li retire pli nan vizaj ou. Donk, moun ki kòmanse granmoun yo, ki gen wrinkles nan vizaj yo, lalwa sa bon pou li enpwouve skin elasticite a. Ok, li fè po a vin pli bèl. Ok, ou pran jèl lalwa sa pase nan vizaj ou de trè souvan, ou konprann, l ap ede po a vin rajeni, li retire tout wrinkles ki nan vizaj ou yo. Ok, lalwa sa, li bon tou pou moun ki genyen po sèch. Ou ka itilize jèl lalwa pou moisturize po an. Ok, li fè po a vin hydrate, e li fè po a vin pli souple, pli soft, ke moun ka touche po alèz, ta pou ke ou gen yon bèl po, yon po ki soup, soup, soup. Ok, se jèl lalwa ki fè travay sa. Men pou gen yon po ki sèch, medam, m ap pale avèk nou. Si nou gen po ki sèch, pran jèl lalwa, pase l sou po nou chak jou, epi l ap fè po a vini frèch. Kòman nou ka fè kapab fè jèl sa? Tankou mwen di nou, retire de sou kote yo, pase papye absòban ladan li, retire ti likid k ap koule yo, epi kale lalwa. Lè nou fin kale li, nou pran lalwa sa, nou kapab blende li pou nou fè jèl lan, oubyen nou ka pase l nan yon paswa, nou fè jèl lan, oubyen si nou genyen eksperyans kòman pou nou fè jèl lalwa san nou pa kraze l, mwen m konn fè l konsa, retire jèl la avèk kiyè, epi n ap peze de sou kote yo, epi jèl la ap koule. Ok, san nou pa kraze lalwa, oubyen san nou pa pase l nan blendè. nou fè jèl lan natirèl. Ok, epi jèl sa a, pran li pase li sou po nou tanzantan, l ap fè po a vin reyèlman bèl e soup. Lalwa bon tou pou li trete sunburn yo. Donk, yon moun ki mache nan solèy anpil, kò a konn vin wouj. Ou konn gen jan kote solèy la brile w la, li konn vin wouj, li konn irite. Lalwa sa bon pou l decrease iritasyon sa ki konn sou kò w lan. Ok, lè ou brile, ou pran jèl lalwa pase kote ou brile an, l ap retire tout pati ki irite yo. L ap rafrechi po a, l ap rajeni po a, l ap klere po a, l ap fè po a bèl, epi brûlure yo prale. Ok, lalwa bon tou pou hair loss. Donk, moun ki gen cheve k ap kase, ou pran jèl lalwa sa a, ou pase l nan cheve w, ou mete yon bonèt ladan li, kite l pou 30 minit. Aprè 30 minit, al lave cheve avèk shampoo natirèl ke ou kapab sèvi. Ok, si ou genyen yon kap nan cheve a tou, olye pou n al achte yon dandruff shampoo, itilize pwodui natirèl sa, lalwa sa. Pran li, pase l nan cheve a, netwaye cheve a, l ap netwaye tout kap yo, l ap fè cheve a vini bèl, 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 bèl. Lalwa sa bon tou pou moun ki gen po sansib. Ok, yon moun chak lè yon ti bagay touche w, po a vin wouj. Ok, toujou itilize jèl lalwa sa pou pase sou po a pou fè po a vin bèl. Medam, gen anpil benefis ki nan lalwa. Ok, itilize lalwa, pwofite li e jere sante nou avèk li. Bwè jèl lalwa, li reyèlman rafrechisan. Non sèlman li rafrechisan, l ap netwaye po a tou. Lalwa netwaye ni andedan w, ni deyò. Lalwa reyèlman bon. Mwen se yon fanatik lalwa anpil. Mwen itilize lalwa pou m fè cleanser, m fè savon avèk li. Tout sa m bezwen, m fè shampoo m avèk li, m fè conditioner mwen avèk li. Tout sa m bezwen, mwen itilize lalwa pou mwen fè li. Medam, pwofite lalwa a, pran tout benefis ki ladan l yo. Ok? Lè nou pran lalwa lakay nou, pa kite l gaspiye. Tout sa ke nou bezwen, n ap jwenn li nan lalwa. Fè ji lalwa, bwè, netwaye ni anndan nou, ni deyò nou avèk lalwa. Ok? Se sa ke Rose te pote pou nou jodi an. M ap di mèsi a tout moun ki te pran san yo, ki te gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. E menm moun ki pa gade tout videyo an, tou pou gade yon pati ladan li, mwen remèsye w. E menm lè w te klike sou li sèlman, ou te ale, se pa pwoblèm pou nou, w ap tounen sou li kanmenm, paske enfòmasyon sa yo, yo reyèlman bon. Medam, mesye, pran enfòmasyon sa yo. Sèvi avèk jèl lalwa, nou kapab fè tout sa ke nou bezwen. Ok? Bwè ji an. Fè cleanser avè li pou po nou. Pase l nan cheve nou. Mesye yo ki konn gen kap nan tèt nou, pase l nan cheve nou. Mesye yo ki fin chòv yo, si nou bezwen cheve nou pouse, itilize lalwa nan cheve nou e cheve nou ap pouse. P ap gen chòv pou nou ankò. Ok, m ap di mèsi a nou tout ki te pran tan nou gade videyo an. Se te ankò avèk nou Rose Beauty Health ki te pote videyo sa pou nou. Ok, sou chanèl sa, n ap pale de sante, n ap pale de bote. Ok, medam ki vle vin aprann penyen, vin sou chanèl sa vin aprann penyen. Medam ki vle konnen kòman pou yo kenbe ti po nou fresh e rajeni, vin sou chanèl sa, n ap jwenn tout pwodui pou nou sèvi ki kapab ede po a, pwodui natirèl. De savon ke nou genyen nou fè avèk baz natirèl. Ok, 100% natirèl. Nou ba w lalwa òganik pou sèvi. Ok, ki pou ede po a rajeni, ki pou fè ti vizaj ou bèl, vizaj ou clean, netwaye kò nou ni anndan ni deyò, mesye dam. Ok, m ap di mèsi ankò a nou tout ki te gade videyo sa, se te ankò avèk nou Rose Beauty and Health. Randevou ankò yon lòt lè nan yon pwochen videyo. Bonswa tout moun e mèsi. E silvouplè, pa bliye abòne, abòne, abòne. Subscribe avèk chanèl lan, pataje videyo an, ba l yon like. Ok, voye l bay tout moun ke nou konnen ki kapab bezwen li. Konsa nou kapab ede yon moun jere sante li e jere bote li an menm tan. Mèsi a tout moun e a byento. Bye bye.